mes amis, jodi a nou pote yon bèl ti vlog pou ou. Oh yes, e jodi a jou te vrèman, vrèman fè bo. Jou sa te fè bo, yes. Jou sa te fè bo e nou te deside fè yon ti sòti. E menm te vle akonpaye nou jou sa. Li te vle ale nan labatwa. Mimi vle ale nan labatwa, li te vle anvi wè ti bèt yo. E nou te vle manje yon bon poul peyi. Yes, poul fwe. Oh yes. Ki poko pran glas. E mwen ta renmen konnen pou ki rezon chak jou se mwen menm k ap pran volan. M pa konn, bon menm jou sa cheri m t ap kondwi tou, sa w ap di la? Kòman w fè renmen plenyen konsa? Fò m plenyen menm. E pa chak jou Mimi m ap di nou hi, Mimi di hi vlog. E jan m te di talè an, ou ka wè tan an te vrèman fè bo. Gade syèl la. Anpil pye bwa. Ou konprann, pa gen anpil machin nan lari an. E nou fè koub lan la pou nou antre kote nou pral achte poul lan. Wi, nan tout wout la nou t ap fè ti konvèsasyon, nou t ap koute mizik. Yes. E gen bèl ti konvèsasyon nou fè a Mimi ki te vrèman enteresan, cheri. Kèk pawòl nou t ap pale de jan mwen menm a manman nou te rankontre, tou sa. Li tèlman renmen lè n ap pale de sa. Lè n ap rakonte istwa sa. Oh yeah. La nou rive, labatwa, men poul yo, men E te gen yon pakèt poul. Te gen anpil poul. Se poul ki te gen plis kòm bèt. La te gen pijon, men nou pa t ane miso, nou pa t al achte pijon. Nou pa t manje pijon jodi a. Ki bèt sa ye la, chéri, ti blan? Pentad, kòdenn, kana, tou sa. Oh yes. Men sa nou vle manje se poul. Poul la te vrèman gwo. Poul yo, yo gwo, yo lou. Gen kabrit tou. Zanmi Meme fin wè mò avèk tout papa l. Nou te deside al wè lòt bèt. La nou te pral wè yon ki te kote a. Te gen de kochon. Konn plen kochon la wi, cheri. Paske chak jou moun yo vin achte kochon. E se yon gwo labatwa li ye tou, ou konprann? Ka wè la madam ap pran bon solèy e pitit fi l. An palan de sa, lòt semèn Meme pi gwo. Pi wo pase. Ah, cheri, 2 semèn sèlman m ba li. Zanmi, ti pitit la byen grandi. Ou rete atè a nèt, wi. M pa rete atè a, pitit la byen grandi. Ah, wi. Ah, men la, l ap vin avè poul yo. Nou chwazi pou nou te vle yo. Wè mwen ki te pote bwat la. Eh, men sa, cheri, ba se fanm ou ye, chou. Fanm mwen ye? E paske se fanm mwen menm, se ou, ok. Ah, men, ok, mwen pral fè w koupe tèt poul yo. Answit, m fè ou pran volan, m di chou kondwi kounya la. Men ni, wè, kounya mwen k ap fè tout bagay. Mwen k ap kondwi, m pote poul. Lè n ap retounen, nan menm wout la, nou pral retounen. Yeah, n ap fè ti pale, ti sesi, sela. La madam gon fason l kondi ke se kòmsi m pa konnen, an mezi w ap fè ti chèlbè sou volan, tou sa, eh. Ti chèlbè sa, m pa konnen sa w ap pale a, non. Sèl sa m konnen, m pa renmen mete volan anba kè m. Ou pa renmen mete li anba lestomak ou, cheri? Non, m pa konnen kijan medam yo fè kondwi konsa. Moun nan pran volan l foure anba vant li. I don't know, m pa kapab. Mwen fò m gen espas. Yes, e Meme gen yon gas station, depi l wè non gas station sa, fò li pase al achte bagay sa. Li bezwen ti slushie. Oh yeah. Timoun renmen bagay sa yo, cheri. E men m te byen goute. Pou ki rezon ou pa t achte pou mwen? Poukisa m t achte pou ou a? Sa pou fè bay dous sa pa bon pou ou cheri, m bezwen pou w an sante mon amour. Mwen bezwen pou w an sante? Wi, bagay sa yo pou timoun piti k ap boule kalori, k ap sesi sela. Men ou konnen alò gentan di konsa m ap anfle w. Ou gentan di ke m ap anfle w, m ap fè w tankou ti kochon k bwè dlo manman yo. Kounye a m al ba w bagay sa yo. Bagay sa yo pa bon pou granmoun chou. Depi w di cheri pa gen pwoblèm. Sa m te pran l m te pote pou mari. Menm mwen m pa bwè bagay sa. M te fè yon ti goute. Ou te goute l kanmenm? Wi. Men m pa ta pral bwè tout bagay sa. Sa m te pote pou mari lakay la paske nou te kite lakay la. Men se tout yon plezi pou mwen. Tout yon plezi pou mwen, pou m wè pitit fi w kanpe bò kote w, m wè l prèske pi wo pase w. Ok cheri, tout glwa pou Bondye, men nou gen yon modèl à venir. Nou fin peye, kounye a, oh, pandan nou al peye moun yo pa pran kòb la nan men nou non. Non, m pa konn pou ki rezon non. Yo di n konsa nou pa bezwen peye, m sezi. Monchè, l te bon pou nou nan moman sa. Men m pa konnen. Nou ale, nou kite sa, apre sa manman m te rele, di pou nou pote lèt. Kèk bagay. So nou al pran lèt nan ti store sa. Li te tou prè a. Men poul la, men poul la manke vole. E cheri, m di w byen ke m pa t ap kouri. M t ap fè w al dèyè poul la. Nou t ap al achte yon lòt. Achte yon lòt? Si l te pati chou. Non, cheri, m t ap fè w kouri dèyè l, papa. Ou t ap kenbe l. Ou t ap kenbe poul la. Men poul la janm al gaspiye, pa vre? La nou rive lakay. Se mwen k pote poul lan. Kiyès ki pou te pote? Jou sa, cheri, moun yo di yo pa touye, yo pa netwaye. Kounye a, kòm nou te anvi manje poul la nou menm, nou di, ah, nou pa gen chwa. Nou di nou pa gen chwa, nou p ap tounen lakay nou san ke nou pa gen poul la. Men Mari, men Mari, Mari di konsa ke nou ale kite l, pa vre? Nou ale kite l, oh. Si m pa t pote bagay sa, diskisyon t ap fèt, wi. T ap banm atitid. Nou t ap nan pwoblèm nèt. Nou t ap nan pwoblèm ak ti madanm sa. Bon, men Bailey, sa Bailey vin fè nan vlog la, cheri? Sa t konnen, sa t konnen, sou moun li sou moun, oubyen sou bèt li sou bèt. Sa se yon ti kouzin mwen ki soti Ayiti, ki estetisyèn. E, kòman w rele bagay sa? E pa estetisyèn, non? Moun ki fè Pédiculaires. Maniculaires. On nail tech li ye. So, li t ap fè pye mari m. Te pote ti refresher pou yo. Oh yes. Pandan ke l t ap fè deyò a, deyò a te yon ti jan cho. Pa twò cho, but te yon ti jan cho. E poul la, m te gentan touye poul la, ou konnen se pa tout bagay ke m ka montre. Poul la te gentan pase a lenfinitif. Li te koupe tèt yo, retire plim, apre sa men manmi m ap netwaye poul la. Mwen m sèl chèf nan fè videyo. Men diri an, mezanmi. Men diri an, nou te kuit li a nwa, diri kole, a pwa nwa. Oh yes. Nou te fè poul la avèk. Poul la te vrèman bon. Cheri, manman w se youn moun mwen konnen ki konn fè manje byen. Wi, 1, 2, 3 tou. E li konn ki pati m renmen nan poul la. Tou sa m renmen an, wi. Li konn ki pati m renmen nan poul la. La menm mwen a Mani ki gen t ap manje. Kote w te, ou t ap dòmi? Ah, dòmi pran m kareman. Manje a te bon anpil, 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 anpil. Men Mani ap fè ti enteresan. Men Mani li menm, menm ti pitit sa pa janm vle manje, m pa konn sa k fè sa. Wi, li pa renmen manje non. Se fòse pou fòse l pou l manje yon ti bagay. Men sa gen yon ti enteresan nan kò l tou wi. Kote ki moun li pran? Kote fò m drese l wi. Kote l pran ti enteresan. Mèsi paske w te gade nou. A la prochaine. Bye bye.